Nan yon nòt ke Mèt André Michel ansanm avèk ansyen senatè repiblik lan Nenel Cassy siyen, yo fè konnen ke Marjory Michel ap sibi anpil atak pèsonèl sou rezo yo epi atake 2 gwoup moun ki ka kanpe dèyè kalite menas sila yo. Ebyen 2 gwoup moun sa yo, se PHTK ansanm avèk 2 djòbis. Djòbis pou sektè demokratik ak popilè a, se moun ki ap fè 2 djòb pa anba, yon fason pou yo ka jwenn wòl premye minis anndan peyi Dayiti. Ebyen, daprè manm sektè demokratik lan, se yon fason ke PHTK ap fè pou yo ka pèdi konfyans nan ansyen minis kondisyon fanm anndan peyi Dayiti a. E yo fè konnen ke yo renouvle konfyans yo a 500 pousan nan Marjory Michel, puiske Marjory Michel p ap janm trayi yo. Kidonk, fòk PHTK ansanm avèk djòbis yo fè yon fason pou yo sispann atake pèsonèlman madanm lan sou rezo sosyo yo. Mèt André Michel kontinye pou li fè konnen ke yo pa nan ni kowabitasyon, ni eleksyon, ni referandòm ansanm avèk prezidan Jovenel Moïse. Pi gwo sèvis ke prezidan li menm li ka rann peyi Dayiti se kite pouvwa yon fason pou tranzisyon an ka fèt e ke pou yo gentan jwenn yon mwayen pou yo òganize tout bagay nòmalman pou yo ka remete peyi a sou yon lòt ray. Nan yon nòt ke pati politik, regwoupman ak mouvman sosyo politik An Avan, MTV Ayiti, Antant, FND ansanm avèk òganizasyon Tèt Ansanm siyen, yo mande Inyon Ewopeyèn pou yo itilize tout sa yo genyen nan djakout yo, yon fason pou yo ka stope Nasyonzini nan sa ke li ap fè aktyèlman la nan peyi Dayiti. Fòk yo egzije Nasyonzini pou yo renonse itilize fon trezò piblik ayisyen an pou yo bay li kòm èd materyèl ansanm avèk lojistik via UNOPS pou sipòte koze referandòm enkonstitisyonèl ke prezidan Jovenel Moïse li menm li ap pwone a. Yo pwofite reyitere angajman yo anvè popilasyon an pou yo ka goumen kont dwa konstitisyonèl yo e ke pou yo mete atè prezidan Jovenel Moïse ki komèt yon krim de haute trahison envers la nation haïtienne ki se bezwen chanje konstitisyon 1987 lan pa vwa referandè. Kidonk, pati politik sa yo reyitere angajman yo vè pèp ayisyen an pou yo ka kontinye kanpe goumen bò kote pa yo pou yo ka defann dwa yo. Bò kote pa l, Maurice Lapierre ki se prezidan pati politik Réveil d'Haïti fè konnen ke li menm li dakò pou yo chanje konstitisyon an nan peyi a, puiske konstitisyon 1987 la vrèman rete yon pwoblèm ki pa ka rezoud pou peyi Dayiti. Men pwoblèm li genyen, se jan ke pwosesis lan li menm li ap avanse a, e osi pèp la gen pwoblèm ansanm avèk prezidan Jovenel Moïse ak tout pouvwa li a ki pèdi kredibilite l devan zye yo. Kidonk, mesye an li menm li fè konnen ke nouvèl konstitisyon an li ap bon pou Ayiti, men fòk moun yo chanje pwosesis ke y ap itilize an e fòk prezidan Jovenel Moïse ta fè yon fason nan ti rès mwa sa yo ki rete a pou li rejwenn kredibilite l devan zye pèp ayisyen. Anpil pati politik dekrete mwad jwen sa a mwa mobilizasyon pou stope referandòm 13 jwen ki ap vini la, ebyen gen yon mobilizasyon ki ap fèt nan lari a pa yonn nan pati politik ayisyen yo, yon fason pou yo ka konteste kont koze referandòm sa a ki kòmanse fè pèp ayisyen twòp mal. Nan Senmak, ayè jedi 3 jwen an, ebyen yon pakèt militan ta rive kwape kèk moun ki ta al nan vil la ki, daprè militan sa yo, t ap vin pale de referandòm enkonstitisyonèl prezidan Jovenel Moïse lan. Men ajan enterimè vil Senmak la fè konnen ke moun sa yo, yo te vin nan Senmak, se paske yo se 2 ajan de sante ki t ap vin sansibilize moun yo kont maladi kowonaviris. Men dezenfòmasyon ansanm avèk mezenfòmasyon ki genyen arive fè militan yo atake pèsonèl sante peyi Dayiti a pou moun ki ap vin pale sou koze referandòm nan. Gen yon sitiyasyon kriyant ki ap dewoule sou Bisantnè depi madi ki sot pase a la rive jodi vandredi 4 jwen 2021 an kote kèk moun gentan pèdi lavi yo e ke yon pakèt lòt yo menm yo oblije refijye sou plas Fontamara puiske yo pa ka rete andedan lakay yo. Yon sitiyasyon vrèman ki panike yon pakèt moun puiske katouch pa sispann tire depi kèlke jou sou Bicentenaire. Yon appel de secours, yon appel de l'aide deja lanse bay Leta. E minis Rockfeller Vincent fè konprann ke yo kòmanse travay sou dosye sila a, puiske fòk pèp ayisyen gen kapasite pou yo viv kote yo vle anndan peyi a, san ke se pa lapè ki ap dirije yo. Jodi a vandredi 4 me, kidonk se jodi a ke Danton Léger li menm li ta sipoze parèt devan tribinal premyè enstans Peti Gwav la pou li vin bay eksplikasyon sou exhibition de machette ansanm avèk incitation à la violence ke li ap pouse pèp Leyogàn nan vè sa. Ebyen, plizyè manm nan bawo Peti Gwav la leve kanpe pou yo di ke Danton Léger pap pase devan tribinal la pou l al bay pyès eksplikasyon. Kidonk, Mèt Jean Emmanuel René te fè yon gwo erè lè li te voye envitasyon sa a bay Mèt Danton Léger, puiske daprè ni sektè demokratik lan, ni kèk manm nan bawo Peti Gwav la, yo kanpe anfas desizyon sa a ke Mèt Jean Emmanuel René pran pou l ta rele Mèt Danton Léger devan tribinal pou bay kalite eksplikasyon sila yo, puiske Mèt Danton Léger ap goumen pou yon dwa ki jis. Kowonaviris kontinye ap fè chemen l nan peyi Dayiti. Aktyèlman la, ebyen Òganizasyon Panamerikèn de la Sante a vrèman preokipe pa sitiyasyon sa e mande kominote entènasyonal la pou yo voye zye vè Ayiti, puiske aujourd'hui plus que jamais Ayiti bezwen èd ekspè de la sante entènasyonal yo, puiske ka kowonaviris yo kòmanse dedouble vrèman anndan peyi a. Aprè lopital Sen Lik ki te fè konnen ke li te satire, se tou pa lopital Kanapevè ki fè konnen ke si yon moun ta santi sentom kowonaviris yo lakay li, fòk li degaje l pou l al nan yon lòt lopital, puiske yo menm yo pa genyen kote pou yo resevwa moun ki ap soufri de sentom kowonaviris yo ankò. Fòk kominote entènasyonal la daprè OPS fè yon fason pou yo ede Ayiti amenaje de nouvèl centre de santé, men osi jwenn kèk materyèl yon fason pou yo ka konbat kovid 19. Depi nan mwad mas ki sot pase a la, ebyen Meksik li menm li te pwomèt Ayiti 2 respiratè atifisyèl yon fason pou li te ka ede l konbat maladi kowonaviris. Ebyen, mèkredi ki sot pase a la, yon delegasyon meksikèn nan ayewopò Toussaint Louverture, ebyen remèt gouvèneman ayisyen an 2 respiratè atifisyèl sa yo ke peyi Meksik te di l ap ofri Ayiti. Bay piti pa chich, ebyen se jès la ki konte, peyi Meksik li menm li fè jès la yon fason pou l ka ede pèp ayisyen li menm konbat maladi kowonaviris. MJSAC, ki se Ministère de la Jeunesse, des Sports et de l'Action Civique, ebyen mande pou yo redwi kantite nonb de pèsòn ki ap patisipe nan aktivite sosyal ansanm avèk kiltirèl yo. Sepandan, li fè konnen ke match pou eliminatwa Koup di Mond Qatar 2022 a, li ap toujou fèt nan stad Sylvio Cator, 8 jen ki ap vini la, pandan ke y ap itilize de règ sanitè ki vrèman strik, yon fason pou moun yo pa rete pil sou pil jan sa konn fèt deja, pou yo pa kontrakte maladi kowonaviris lan. Depatman Deta ameriken an entèdi tou vizit ann Ayiti, puiske aktyèlman la Ayiti ap viv yon sitiyasyon de tansyon kriyant ki vrèman, men vrèman depase anpil moun. Dezòmè, yo konsidere Ayiti tankou son eta vwayou. Piske kowonaviris lan pa sispann ogmante e anplis de sa, gen yon ensekirite ki ap fè raj e ke daprè Depatman Deta ameriken an, Polis Nasyonal Dayiti pa genyen ase de kapasite pou li ta stope jan de sitiyasyon sa yo. Kidonk, pou sekirite yon pakèt moun, Depatman Deta a mande pou moun yo pa vwayaje aktyèlman la ann Ayiti pou kovid 19 ansanm avèk sitiyasyon densekirite sa a ki kontinye ap fè raj. N ap raple w ke prezidan Repiblik Dominikèn nan Luis Abinader te fè konprann ann Espany ke Haïti est en route pour la somalisation puiske sitiyasyon densekirite sa a, sitiyasyon de kidnapin sa a ki kontinye ap ogmante sansès nan peyi a, ebyen ap pouse Ayiti vè yon abim ke li pap ka remonte ankò si se pa on pakèt travay ki fèt. Se sa k fè li te mande otorizasyon kominote entènasyonal la yon fason pou li te ka konstwi yon mur sou fwontyè li menm ansanm avèk peyi Dayiti a, puiske gen Ayisyen ki konn rantre an Repiblik Dominikèn pou al vòlè epi retounen nan peyi yo, e anplis tou gen yon sitiyasyon densekirite ki vrèman ap pwopaje nan peyi Dayiti avèk yon vitès eksponansyèl, yo pa ka mete lavi dominiken yo an danje. Abel Martinez bò kote pa l, ki se majistra Santiago nan Repiblik Dominikèn, mande pou Luis Abinader ta aji de fason pli konkrèt puiske ka kowonaviris sa yo ki ap ogmante anndan peyi Dayiti a, ebyen se yon danje pou Repiblik Dominikèn, kidonk li te mande pou prezidan an fème fwontyè ki relye 2 peyi sila yo. Medam e mesye, se ansanm de enfòmasyon sa yo ke nou te pote pou ou jodi a. Mèsi dèske ou te pran tan tande nou, mèsi dèske ou te pran tan konprann nou. Mèsi dèske w ap toujou kontinye like, pataje, kòmante e abone yon fason pou ka ede nou bouske pi bon enfòmasyon pou ou toujou. Nou ba w randevou pou yon pwochèn edisyon nouvèl sa a. Babay!